Kòman ou ye zanmanm? Ou menm ki se teknisyen, pwoblèm pa gen pwogram pou enstale sou PC oubyen Mac la, sa fini. Mwen se enjenyè Jonas Dimanche, mwen pote tout pwogram sa pou ou, ebyen rale ti chèz ou oubyen monte sou laptop ou, ale sou lyen an epi ranje kò w pou al telechaje yo. Men lis pwogram ke w ap jwenn yo. Gade yo byen, pran san w gade yo, gade yo e w ap jwenn tout vèsyon Office yo tou. Ebyen, avan nou kontinye, men sa w ap fè. Ou prale anba videyo a, w ap aktive bouton s'abonner a, epi klòch la mete l sou tout. Epi, pa bliye ba nou ti like nou. E ti like la k ap ede nou, ankouraje nou pou n pote plis bagay pou ou. Ebyen, nou tounen. Lis pwogram sa ke w ap gade yo la, nou pral pote pou ou sa ki pou Mac. Pa egzanp, pou Mac la nou gen macOS Sierra. Ok. Nou genyen Kali Linux, ki se yon pwogram pou Mac tou. Nou genyen macOS High Sierra, se plizyè vèsyon li genyen. Nou genyen Ubuntu Server 16.4 LTS pou server, nou gen anpil toujou. Answit pou PC nou gen Windows 7 Ultimate, ke l te 32 oubyen 64 bit. Nou gen Windows 8.1, nou genyen Windows 10 tou, ke yo te 32 oubyen 64 bit. N ap raple ou ke tout Windows sa yo, yo an fòma ISO. Apre ou fin enstale pwogram sa yo, w ap bezwen pou enstale Office. E kèlkeswa Microsoft Office w ap bezwen an, tout nan lyen an. Apre sa, si yo pa aktive, w ap jwenn KMS ou k ap fè tout sa yo pou ou. Ebyen zanmi m, nou pa t vini pou n rete. Se lyen an n te pote pou ou, men kanmenm fò n te ba w yon ti videyo. N ap rewè ankò nan pwochen videyo a. A la pwochèn. Mèsi paske w te gade e mèsi paske w ap abòne. Babay.